cho. Bagay la pa ka ret konsa menm, mesye. Tonnè kraze m m p ap gade bagay la konsa. Semèn pase, misye pase lakay la, l fè yon pakèt tan. Semèn sa ankò, misye tounen, misye fè tout tan sa la ankò, mesye. Pou l retounen ankò, pou semèn sa vin pi rèd ankò. M p ap rete la menm, fò m al chache kote misye ye. M kanpe la m ap tann lè misye ap antre. M ap tou al deyò pou tout misye tou ret deyò kote li a, pou misye pa tounen lakay la ankò, paske m pa tann la menm. Bagay sa ban m tèt fè mal, misye ban m tèt fè mal, vant fè mal, ban m tou fè misye ret kote li a. Dyedi freo, Dyedi, oh, sa k pase? Frè m, bagay sa ban m tèt fè mal, li ban m djale, fè madanm mwen prèske kite m, li prèske kraze fwaye m, fanmi m imilye m. Gade, menm zanmi pa ban m baz ankò baz. De kisa w vle pale m la menm? Fò m wè misye jodi a, fò m tou di misye rete kote li a, pa rantre lakay mwen ankò. Frè m, ki nèg li ye la? Semèn pase, m ap ba ou men lò pase m. Semèn pase misye rantre, misye fè yon pakèt tan. Pakèt gagotè, yon pakèt bagay fèt lakay mwen, m pa dakò ba sa. Men semèn sa misye tounen pi rèd ankò menn. Misye, ki nèg? Men misye tounen pi rèd ankò. Ou di nèg. Sa se yon mizè, misye mèt tou touye m li fini. Mwen di l tou touye, ou pa di m ki nèg. Ki nèg menm? Ou pa di m ki nèg non menm. Ki nèg? Razè, wi frè. Ki nèg? Razè.